Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Nan gwo jou sa m di, kote m pral ban nou yon istorik ki pase. Lanmoun ki pale anpil. Pale anpil se yon bèl bagay li ye. Men pale anpil ka kondane w. Pale anpil ka koz ou pèdi lavi w. Respè sou nèg ki nan fanm nèg ki vin rive k ap rive nan baz pou pral rakonte sa yo fè fanm nèg. Antouka, nou pa gen pou nou pale anpil. Ban m ban nou yon istorik. Se kon yon nèg k ap kondi tchòk. Pandan misye ap kondi tchòk la, li gen madanm li, l ap fè tout bagay pou madanm li. Li peye kay, tout bagay. Men, fi a te vin rive rankontre yon jèn gason. Men, pandan li t ap pale avèk jèn gason an, li te vin esplike kòman li menm avèk mari l li ye. Kote misye te reponn, li te di konsa, A, cheri w, m pa kache pou ou. Mari w pa renmen w vre. Ou bezwen yon nèg ki gen tan pou ou, ki pou la pou ou nan lavi w, ki pou ba w plezi chak moman. Mezanmi, fanatik mwen yo, ou wè lè w pale anpil, tout malè rive w. Pafwa lè w pa gen chans, ou wè m pa bezwen di w, anpil bagay rive w nan lavi w. Antouka, twòp pale anpil epi kounya la, nèg la li menm li ap kondi tchòk la an pisans. Epi kounya sa k vin rive pase, epi misye toujou vin ale kay fi a. Pandan li vin ale kay fi a, li kote li rive kay fi a, se moute avèk bagay nan pye, avèk tout choz nan pye sou kabann fi a. E kabann fi a wo, lè pou moute fò gen yon ban pou mete. E se yon fi ke m rekonèt tou. E story sa m ap ban nou la, se yon story ke m konnen natif natal, e nèg la li m konnen, nèg la se nèg Pòdepè, natif natal. Li pa nèg lòt kote. Mwen pa bezwen lonmen non moun, paske mwen m pa la pou lonmen non moun nan chanèl. Menm si m tande yon moun fè tèl bagay, m pa sita, m pa ta sipoze ap vin parèt nan chanèl YouTube pou m ap lonmen non moun. Antouka, fanatik mwen yo, nou gentan konnen bon non m deja, epi non atis mwen se Steve. Epi kounya la sa vin rive, misye rive nan baz, l ap rakonte kòman lè l rive kay fanm sa, kòman li maltrete fanm nan, kòman li moute kabann fi a lakay li avèk tout bagay nan pye li. Se yon tèt chaje. Kòman li maltrete fi a, kòman li viv ansanm avèk fi a. Epi kounya la, gon patnè nan baz la ki rekonèt mari fi a. Epi yon jou, yon jou konsa vandredi, mari fi a vini. Pandan mari fi a vini, epi nèg la di konsa, a monchè, se pa bagay pou m ta di w, men madanm ou gen la ap twonpe w wi. Kounya li di, kouman w fè di madanm ou ap twonpe m? Epi menm kote a misye di konsa, bon, mwen p ap di w anyen, pou w pa gentan al di madanm ou ke m ap lonmen non l, m ap mennen w nan yon baz kote pawòl la pral pale pou w ka tande avèk de zòrèy ou. E vrèman vre, misye fè sa nan yon samdi, li mennen patnè a nan yon baz la vrèman vre. Mwen menm m te nan baz la tou, se pa manti m ap ba w. Epi kounya la, sa k vin rive pase, epi kounya la, epi lè patnè a rive nan baz la, se lè sa a, epi lòt patnè a ki rekonèt mari a, li di, a, entèl, kòman w te pran madanm entèl menm? Kounya e lè sa a patnè a ap di konsa, a monchè, ou toujou bezwen konnen kòman m te fè madanm moun, ou menm pa janm pran madanm moun, poukisa w pa rakonte? A, m bon m just mande w monchè. Epi kounya la, menm kote a, misye di konsa, a, misye, manmzèl gen yon nèg, nèg la ap kondi tchòk, long distans, pa janm gen tan pou li, yon jounen m rive lakay li, m moute kabann lakay li avèk tout bagay nan pye m. A, se konsa m fè manmzèl menm, se bagay. Manmzèl ap vin rive ap ban m lajan, okipe m, fè manje, m ap manje an gran jan anndan kay la. Epi, menm jou samdi sa, fanatik mwen yo, pataje chanèl la epi abòne, pataje, sa m ap di a se yon bagay ki fèt, reyèl, se pa manti m ap di, mwen m konn story sa m ap di nou an. Epi kounya la, sa vin rive pase, epi nan dimanch, madanm nan fè manje pou mari l, epi menm kote a madanm nan fè manje pou mari l, mari a di, cheri, ou pa janm twonpe m, menm kote fi a di, non, mwen pa janm fè bagay konsa, menm kote misye di konsa, ou kwè sa w di a, li di, non, m pa janm fè li. Li di, enben oke, pa gen pwoblèm. E menm kote a, misye t ale nan baz la, li t ap rekòde sa nèg la t ap di a, epi mete li sou tab la, l ap jwe. Li di, cheri, ban m di w yon bagay. Èske w rekonèt vwa sa k ap pase a? Menm kote a, misye di, bon, ou pa ka pa rekonèt vwa sa k ap pase a, paske non w lonmen nan vwa a. E menm kote a, fi a di konsa, wi, m rekonèt moun sa k ap pale a. E menm kote a, misye di konsa, èske w pa janm twonpe m? Menm kote a, fi a di, bon cheri, wi, ke m twonpe w. Wi, mwen fè li vrèman vre. Wi, misye konn vin lakay mwen vrèman vre. Wi, misye konn vini kote ke m abite la vrèman vre. Menm kote a, misye di, cheri, ban m di w yon bagay. Jodi dimanch, pa vre? Ou pa panse. misye te ka koz lavi w pase mal jodi dimanch lan? Wi, m te ka konnen m te ka nan prizon, men lavi w t ap pase mal. M te ka gon tansyon pou m tchwe w. Ou te ka pèdi lavi w, ou kite de timoun ap pase mizè. Men m pa wè l konsa. M ka konprann vrèman vre. Yon erè nan lavi, tout moun fè erè. M ka konprann ke m pa gen tan pou ou menm vrèman vre. Men, yon sèl bagay, pa fè sa ankò. Paske, gen seri de moun ou rantre nan lavi w, w ap kouche ansanm avèk yo, se kraze y ap kraze yon sòf de fwaye. Yo ka koz yon moun tchwe w. Jodi dimanch lan, ou te ka pèdi lavi w pou granmesi. Yon kote a fi a di, wi cheri, mwen konprann sa w di a. Mwen mande w yon chans. Kòm sa ponkò janm fèt, ou ponkò janm ban m chans nan lavi w, se yon premye chans w ap ban mwen. Ban m premye chans sa, wi sa p ap janm rekòmanse ankò. E m pran leson nan men w jodi a. E m kontan jan w reflechi a. Se pa tout gason ayisyen ki reflechi konsa. E m santi m kontan anpil e m di w mèsi. Menm kote a misye di, enben oke cheri pa gen pwoblèm, yon sèl bagay m ap di w, pa kontinye fè sa ankò. Gen seri de moun ou vin rive nan yon relasyon ansanm avè yo ka koz ou pèdi lavi w. Ou menm jèn gason k ap tande videyo sa, pwoteje bouch ou, bouch Bondye ba ou a, sispann pale ansanm avèk li. Lè li bon ni pou jèn fi ni pou jèn gason. Lè w vin ta vin rive nan yon relasyon avèk yon fi, ou pa sipoze ay pale nan baz, paske pale nan baz la ka koz ou pèdi lavi w. Epi kounye a fanatik mwen yo, fi a di ok pa gen pwoblèm, tout bagay fin byen pase, misye konprann li, tout bagay tonbe nòmal. Epi nan lendi, misye gen pou leve pou l ale, l ap di cheri a lè m prale nan lendi, n ap kite w, n ap wè nan 3 semèn, yon mwa ankò. Epi nan yon semèn, epi fi a rele misye, li di bon m gen m pral Ayiti, m gen m pral Ayiti, m pral wè manman m an Ayiti. Menm kote mari a di, ebyen pa gen pwoblèm cheri, m gentan m ap peye tikè a pou ou nan demen, epi w ale nan bank lan epi w al pran kòb. Epi menm kote a fanatik mwen yo, menm kote a misye, epi fi a achte tikè la, li moute an Ayiti. Lè li moute an Ayiti, l ale kay yon bòkò. Lè li rive kay bòkò a, lè li vini pou li esplike bòkò a, istwa bòkò a di, ou pa menm bezwen pale. Ou gen mari? Li di wi. Ou kouche sou mari w, ou kouche avèk yon lòt moun sou mari w? Li di wi. Misye rive nan baz, li rakonte pawòl la, li di wi. Ou gen yon moun nan baz la ki rekonèt nèg la, mari w? Li di wi. Moun nan mennen moun nan nan baz la? Misye, fi a di wi. Li di enben oke, m pa gen pwoblèm non. Ou pa menm bezwen di anyen ankò. M konn poukisa. Kisa w vle fè avèk misye? Menm kote fi a di konsa, mwen vle fè misye peye yon leson. Menm kote bòkò a di konsa, e si w vle fè misye peye leson an lòt bò a oswa menm kote fi a di, non, mwen vle fè misye peye leson an Ayiti. Mezanmi fanatik mwen yo, ban m di nou yon bagay. Misye pa t menm gen yon goud papye. Ou konn tande pa gen yon goud papye? Pa menm gen papye menm. Menm travay prèske li pa t ka al travay nan bò isi akoz li pa gen sosyal, li pa gen papye. Ebyen, yon jou, men, yon jou madi konsa, misye, fi a sot an Ayiti nan yon jou madi. Epi nan jou madi sa, menm kote a, misye, yon sèl foli misye gen, achte tikè pou li moute an Ayiti nan mèkredi. Epi menm kote bòkò a rele fi a nan menm lè fi a vin bò isi nan menm jou madi a, li di kòman w vle misye ta pase? Sa w ap fè avèk misye? Fi a di, ou konn sa pase, m ap fè w kado misye fri, ou ka fè sa w vle avè l. Epi bòkò a di konsa, kòman w vle fè misye? Bon, fi a di, bon m pa konnen. Bòkò a di, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè misye monte an Ayiti, menm kon li rive devan pòt la lakay epi kase pye l, pow! Kase li kase pye l, li tonbe, se anndan pou yo kouri avè l epi pa gen lopital. E tèl di tèl fèt. Misye moute an Ayiti nan mèkredi. Misye moute an Ayiti nan mèkredi vrèman vre. Li rive lakay li nan mèkredi apremidi. Lè li pral antre nan lakou lakay li, kase pye l, pow! Epi li tonbe. Tout moun kouri vin pran l antre lakay li. Antre yo antre anndan lakay li, souf misye gentan koupe lontan. E sa m ap di nou an fanatik yo, se yon moun ke m rekonèt anpil. Misye se nèg Pòdepè, natif natal. M pa bezwen nonmen non moun, paske m te nan baz la tou. Gen nèg yo konn ap di m konsa, ou menm nèg sa, ou nan baz, ou pa konn koupe, ou pa konn viv avèk madanm moun. M toujou konn ap di mesye, ban m di nou yon bagay. Se pa kesyon si m ap viv avèk yon fanm, yon nèg pou m ta vin rakonte la, paske m bezwen pwoteje vi m. Lè w pale anpil, li koz lanmò. Lè w pa pale anpil, li koz ou rive pi lwen. E lè yon moun gen yon pawòl, l ap toujou kapab rele w pou l di w li. Epi fanatik mwen yo, epi vrèman vre, misye moute an Ayiti, misye vin rive mouri. bon vre, epi bòkò a rele fi a, li di fi a konsa, tout bagay konpli, èske ou ta renmen wè mò a? Misye, fi a di wi m ta renmen wè l, epi fi a vrèman vre te vin rive moute an Ayiti, l al wè misye. Lè l rive Ayiti, misye nan yon ti kay, bòkò a ouvè pòt la, li di men misye, li di misye konsa, m pa byen lonmen non moun, li di, ey, entèl, leve tèt ou! Epi misye leve tèt li, l ap gade fi a. Fi a pale avèk misye. Fi a di, ou konn ki moun sa? Se mwen menm. Ou konn poukisa w la, ou konn poukisa w la jodi a? Pou bouch ou, pou jan w pale anpil. Jodi a, kòm ou pa janm pale nan bouch ou ankò, e ou p ap janm jwenn mwen nan vi w ankò nan lavi w, men pou koz ou la, pou sa w te fè m nan. Jodi a, ou pral peye sa avèk bouch ou nan lavi w. Lè yon gason pale anpil, lè yon fi rive yon moman, li rive nan yon relasyon avè w, men pa le moman pou rive nan ba l pou al rakonte sa. Paske pale nan ba l sa se yon lòt pè de manch. Ou menm jèn gason k ap gade videyo sa, pwoteje bouch ou. Pa pale anpil. Lè w vin rive nan yon relasyon ansanm avèk yon fi, pa rive nan baz pou al pale, pou al di w te kouche tèl moun. Paske bouch sa a li menm Bondye ba ou a, li ka kondane w, li ka mete w nan prizon, li ka fè tout bagay, e li ka koz lanmò w. Li bon ni pou ou menm tou jèn fi, jèn gason. Lè w gen yon zanmi w, se pa tout vi prive w ke w rakonte l, ou kenbe sekrè a pou tèt pa w. Ou wè mwen menm bò kote pa m k ap pale avè w la, sekrè pa m rete pou mwen menm. Si m ay vòlè jodi a, pa gen moun ki konnen, pa gen moun ki konnen si m t ay vòlè. Pa panse m pral rele yon zanmi m, m te di m te antre anndan yon stò m t ay vòlè. Sa rete pou mwen menm avèk Bondye, avèk anndan stò a, moun ki anndan stò a ki te konnen ke m te vòlè a. Men, moun ki anndan stò a ki te konnen m te vòlè a, gen se de zanmi m li pa rekonèt mwen. M pa kwè li p ap janm ay rele zanmi m pou li ta di sa. Fanatik mwen yo, se tout sa m te kapab di nou jodi a. Men kòman avni misye te vin pase. Misye pa t gen yon goud papye li monte an Ayiti. Zanmi yo rete yo pa janm wè misye. Yo di genlè misye genlè p ap vini, p ap ka, kòm li pa t gen papye, yo gentan di li pa ka tounen ankò. Men mwen m konnen kòman vi misye te pase. E fi a li menm mwen te byen avè l konsa tou mwen menm. Li te esplike m estori a e m konnen an gran gran. E li te fè foto, e li te fè videyo, li montre m avèk yon kè kontan e m pa t ka bay manti, e m pa t ka di manti. Paske mwen m renmen lè yon moun ap di m yon bagay pou li montre m. Ebyen manmzèl li menm li te montre m prèv la. Ebyen se sa fè, mari a di manmzèl, entèl ka koz ou te mouri. E se pa manti mezanmi. Ou menm jèn fi, jèn gason, fèt atansyon avèk bouch nou Bondye ba nou an. Se pa tout pawòl nou pale. Gon pawòl yon moun di nou, se pawòl sekrè li ye. Nou pa sipoze rive di yon lòt moun li. Paske moun nan rele w li di w yon bagay, nou sipoze pran sa pou serye. Nou pa sipoze rele zanmi pou n ap di. Antouka zanmi m fanatik mwen yo, se tout sa m gen m te kapab di nou jodi a. Pataje videyo sa epi abòne avèk chanèl la. Sa se yon egzanp jèn gason k ap pale fanm mal, k ap kouche fi, ki pral rive nan bal, ki pral rakonte sa nou fè yon fi ki gen mari. Men kòman avni nou ka pase. Men kòman w ka vin rive detwi lavi w pou granmesi nan pale anpil bouch sa Bondye ba ou a. Pwoteje bouch ou, pa pale moun mal. Pa rive w kouche yon moun pou rive nan baz pou al pale, pou al pale men sa w te fè fi a. Sa ka kondane w, ou ka pran prizon, ou ka mouri, e ou ka vin rive kokobe, ou ka vin rive pase mizè. Gen fanm ki p ap tchwe w, men l ap fè w kokobe. Gen fanm ki p ap fè w kokobe, l ap fè w ay mande nan lari. Gen fanm ki p ap fè w ay mande nan lari, l ap fè w pase mizè dòmi nan lari. Pran egzanp sa a, fanatik mwen yo. Antouka, e tout sa m te gen m te pote pou nou jodi a. Se yon plezi pou mwen menm pou m te kapab ban nou estori sa. E se yon estori se m konnen an gran jan. Nèg sa a li menm se yon nèg Pòdepè natif natal. E m konnen natif natal. Kòm mwen m pa la pou m repete non moun nan chanèl yon bagay ki pase, sa pa sipoze fèt. Lè w konn yon bagay ki pase, ou pa sipoze lonmen non moun nan. Antouka, fanatik mwen yo, se yon plezi pou mwen menm pou m te ba w estori sa a. N a di m kisa nou panse estori sa a. Nou menm jèn fanm, pwoteje vi nou. Pa kouri wè yon jèn gason pou n al kouri kouche ansanm avèk li. Paske jèn gason an li menm, li gen dwa pa, li gen dwa vini, li pa vin pou regle yon seri de bagay serye. Li gen dwa vini se pou li al pale w mal. Li gen dwa konnen w gen yon nèg, se pou li kay pale w mal pandan l ap kouche w la, pou li al pale w mal avèk yon lòt zanmi, pou li al di fanm sa a gen mari, fanm sa a gen nèg epi li rive l ap pase bèl moman ansanm avèk li. Ou menm jèn gason, sa m ap di a sa se pou ou tande li. Pran egzanp, sa k rive jèn gason sa a. Sispann pale avèk bouch ou. pwoteje. Lè w rive nan yon relasyon avèk yon fi, rete pou ou menm ansanm avèk li. Sa ap bèl pou w anpil. W ap toujou ka jwenn yon lòt fi pou w ka vin viv nan relasyon ansanm avèk li. Se yon plezi pou mwen menm pou m te kapab pataje ide sa ansanm avèk nou. Antouka, mèsi bokou. Yon lòt pwochèn fwa. Abòne avèk chanèl la epi pataje avèk tout zanmi nou. Mèsi bokou. Yon lòt pwochèn fwa ankò, n ap vini avèk plis enfòmasyon. Si m ta konn yon lòt ide, m ap vini pou m di nou, kèlkeswa sa k ta rive yon lòt moun ankò. Abòne, pataje, epi ban m ti like la, ban m kè kontan. On plezi pou mwen. Babay.